nan A cœur ouvert. Èske renmen vle di soufri? Non. Wi, nan kèlke sans. Men jodi a, n ap di non. Renmen pa vle di soufri. Renmen twò bèl pou n ap soufri. Èske renmen vle di mwen dwe asepte tout bagay? Èske renmen vle di mwen dwe sipòte tout bagay? Èske renmen vle di mwen dwe asepte devalorize tèt mwen paske m renmen? Non. Renmen se yon sansasyon ki tèlman dou ke nou chak dwe viv bagay sa ki rele renmen. Men jodi a n ap plis fokis sou renmen fanm ak nonm. Se ladan nou plis soufri. Jodi a m vin di w, ou menm ki nan yon sitiyasyon, ou pa jwenn pèsòn ki pou tande w, ou pa jwenn pèsòn ki pou asepte w, jodi a m vin di w gen yon moun ki ka tande w. Paske anpil dèfwa n ap viv yon sitiyasyon, nou pè eksprime nou, nou pè di ke sa nou, sa ke nou resanti, nou pè di ke kisa n ap afwonte. Anpil dèfwa pou sosyete a pa jije nou. Men m ap di w jodi a se vi w. Wi, il y a quelques années ke w te gen dwa pran yon desizyon pou w renmen yon moun, pou w kòmanse yon relasyon avèk yon moun. Men sa pa vle di pou w rete mouri si kò w pa byen. Sa pa vle di pou w rete kokobe si dwa w pa respekte. Jodi a m ap fè w konnen, avan menm ou renmen moun ki nan vi w la, renmen tèt ou dabò. Paske ou menm si w pa renmen tèt ou, moun sa li menm, l ap gen tout rezon l pou l pyetine w, paske ou pa konn kisa w vo. Ou pa konn kisa ke, ou pa konn kisa w ye, ou pa konn ki èt ou ye. E sa k fè, ou menm ou dwe valorize tèt ou dabò. Ou dwe mete priyorite sou tèt ou avan. Ou dwe asepte tèt ou avan. Ou dwe viv pou tèt ou avan. Paske anpil dèfwa, dèske nou gen yon santiman ki tèlman malin, se yon, kòmsi se yon plè, se yon plè ki vin fè ke nou pa ka, nou pa ka, nou pa rann kont, nou pa rann kont ki kalite dezas ke nou ap viv au jour le jour. Ebyen, jodi a m vin di w, renmen pa vle di soufri. Renmen pa vle di pou n sipòte tout bagay. Paske depi respè w ap pyetine, plas ou pa la. Depi valè w pèdi, plas ou pa la. Depi ou santi ke w meprize, plas ou pa la. Men se pa moun ki nan vi w la ki pral fè w, ki pral di w ke plas ou pa la. Men se ou menm ki pou rann kont ke plas ou pa la. E m ap pale pou yon ka jeneral, ke l te fi, ke l te gason. Ou menm jenn gason, fanm sa ki nan vi w la, ou wè yon chanjman ke ou pa t konn wè deja. Ou wè de mepri ke w pa t konn jwenn. Ou wè de konpòteman ou pa t konn jwenn. W ap viv de reyaksyon ke w pa t konn viv. Ebyen, jenn fanm, jenn gason, plas ou pa la. Ou ka toujou renmen, men ou dwe renmen tèt ou avan. Ou ka toujou te damou. Bon, m p ap di te damou, ou ka toujou damou. Men damou, fò w damou tèt ou avan. Priyorite a, fò w mete l sou tèt ou avan. Valorize a, fò w valorize tèt ou avan. Paske si ke ou pa valorize tèt ou, li p ap valorize l pou ou. Si ke respè, ou pa respekte tèt ou avan, li p ap respekte w. E sa fè m ap di, renmen pa vle di soufri. Nan ka sa a, renmen pa vle di soufri. Nan ka sa a, renmen pa vle di soufri. Mwen vin di w sa jodi a. Renmen pa vle di soufri. Renmen pa vle di pou m asepte tout bagay. Renmen pa vle di pou m ap asepte meprizans. Renmen pa vle di pou m ap asepte tout doulè. Renmen pa vle di sa. Jodi a, Poze tèt ou kesyon sa. Pran yon miwa, gade w, epi poze tèt ou kesyon an pou di, èske se sa m merite? Èske se sa ke mwen vo? Èske m ap deside rete viv pou tout tan konsa? Paske m renmen. Paske priyorite a, se pou tèt ou pou l ye. Priyorite a, m ap di w li ankò, priyorite a, se pou tèt ou pou l ye dabò, paske ou dwe aprann renmen tèt ou dabò. Aprann renmen tèt nou. Lè ke nou fin renmen tèt nou, lè sa, n ap byen renmen. Paske n ap konn sa k rele valè. Paske n ap konn sa k rele, n ap konn sa k rele priyorite. M pap fè video twò long guys, dezyèm pati a ap vini, pataje l a yon zanmi, a yon fanmi ou konnen ke k ap viv yon sitiyasyon ki pa konn kisa l ye, ki pa asepte konn kisa l ye, pataje l avè l, pataje l avèk yon fanmi, pataje l avèk yon zanmi. Video sa ap ede. Kite kòmantè pa w. Di m kisa w panse de renmen. E tou di m kisa w panse de soufrans. Paske m panse anpil lè, m panse anpil nan nou viv sa. Yep, anpil nan nou viv li. Soufri nan yon relasyon ki pa vo lapèn. M ap di w sa jodi a. Li pa vo lapèn. Li pa vo lapèn pou w ap soufri nan relasyon w ye a. Aprann valorize tèt ou. Aprann met valè sou valè w. Lè w fin aprann met valè sou valè w, lè sa a, w ap reyalize kisa w ye, kisa w ap viv, ki nouvèl vi w kòmanse viv. M p ap twò long. Ann ret tann dezyèm pati a. A la pwochèn. Mwen renmen nou anpil. Se te A Cœur Ouvert. Bye.